Jeez. Oh. Jeez. San pou wè kisa te emosyon. Alice lanmè, se tout moun ki sou tansyon. Ou konn sa w manke la? On ti piwili. On ti piwili nan. Epi, trè nice. Kòman? Nan men sa? A nenpòt men, m pa konn nan ki men ou konn kenbe yo. Ok. Yeah, ou mèt chita. Oh, mèsi. M prèske disparèt. Mèsi. Mèsi. Ou di m sa deja, wi. Pa di w li ankò oubyen? Ou genlè pa renmen lè m di w nice. Oubyen nice sa w tande twòp, chanje, Non, e pa sa. Non, ou ka toujou di m ni. M just raple w ke w di m ni plizyè fwa. Pa di w li ankò? Ou kapab. M just Ok, ban m di w. Kijan n ap fè la pou n detann atmosfè la la? N ap lanse yon match e n ap poze kesyon, aksyon, verite. Kijan n ap fè? Enfant du soleil, a gen la. N ap lanse l epi nan aksyon verite. Dat m pa bat ou. Dat m pa bat ou. Ou bat mwen, ou pa rann kont, wi. Ann ale non. Tann, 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 wait, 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 wait. M bat ou, m pa rann kont, kòman sa? Hein? M bat ou, m pa rann kont, sa sa vle di? Sa pa vle di anyen non. Nan live, m toujou ap gad live ou yo. Ann ale non. Ann lanse match la. Talè, talè, wait, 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 wait. Kòman m bat ou an san m pa rann kont? Sa sa vle di? Dat nou pa live ansanm. Ah, m bliye. Ok. Ann ale non. Mèt voye match la. Mèt voye. Non, mèt voye l pito. M plis renmen lè yo k voye match lan. M voye match la. Ok. Ou voye rapid. Ou voye l, ah, ou voye l rapid. Ok. Ok, mezanmi. So, si mwen bat match lan, m ap poze yon kesyon oze. Si ou menm ou bat, w ap poze m yon kesyon oze. Ok. Let's go. Ok. Ann ale timoun. Nou konn prensip lan deja. N ap fè m toupizi l. Paske m renmen lè m ap toupizi l, m renmen lè m kenbe l anba gòj konsa. So, ann avanse guys. Ou konprann? M wè sa wi. N ap kenbe l anba gòj, n ap kenbe l anba gòj, n ap trangle l la, n ap toupizi l la timoun. Mwen wè sa. Kesyon oze. Ann avanse. M wè sa wi. Ou pa panse m gen kesyon pou ou tou? M pa, ou konnen m pa janm pè kesyon mwen menm. Wè pandan m ap pale avè w la la, m poko gen okenn kesyon. M ap swiv. Mwen menm tou. Non, mwen m gen. Wi. M konnen w gen, m konnen w gen. Sa fè w konnen m gen. Sa fè w konnen m gen. Paske m santi sa, m santi w pare pou mwen jodi an. H. Toto. Te manke m wi. Sa w di? Ou te manke m. Ou te manke m tou wi. Se vre? Poukisa w pa t janm di m sa? Li tèlman vre, ok, li tèlman vrè, poukisa se mwen ki te fè videyo a avan? Poukisa e mwen ki te mande w pou te live avè m? Poukisa w kite mwen ki te. Ou sou goumen avè m? Bon, ann kalme. Se youn nan nou, e youn nan nou pou te fè l. Silvouplè. Silvouplè. Guys, ann tape ekran nou. Nou ka fè m genyen, silvouplè. Mèsi. M gen kesyon. Ok, fwa 2 a, fwa 2 a pral lanse la. Guys, Oh, pou sa tout bagay sa, mezanmi? 110 pwen, ou ka fè sa, yo gentan fè w bat mwen. 110 pwen, m panse 100 moun, wi. M pa fò, m pa fò, m panse 100 moun. Sorry, sorry, sorry. 110 pwen, guys, let's go. 110 pwen. Bon, e fwa 2 yo pral disponib, e lè fwa 2 yo lanse la, timoun, fè m kenbe l anba gòj, silvouplè. Fè m toupizi l. Ok, men fwa 2 yo, timoun, men fwa 2 yo. Tout moun nèt, tout moun nèt. Ou pa bezwen ap fè konsa. Tout moun wè e sa l ye. Ou pa bezwen fè sa. Nou tout wè. Ann ale nèt, tout moun nèt, tout moun nèt, tout moun nèt. L'enfant du soleil, l'enfant du soleil. Bon bagay, freo, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Èske m ka, èske m mèt kòmanse panse a kesyon an, timoun? Èske m mèt kòmanse? L'enfant du soleil, très bien. Ou kite l ap bat mwen. Très bien. Ou kwè w di ou renmen lè m bat ou? E pa sa w te di talè a? Ou pa di ou renmen lè m ap bat ou? E pa sa w te di? Mwen ki te di sa? Sa w te di ki gen rapò avèk bat? Oh wow. M p ap repete. M p ap repete. Ou di gen kèk tan ou pa bat mwen. Bon. M ale nèt. Mezanmi, gad sa. Luckson, Luckson. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Gaz se pa nou pa jwe pou mwen. Gade, si tout match yo te ka konsa, li ta fè m di byen anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil guys. Luckson, enfant du soleil, bon bagay. Sa fè lontan m pa wè w baz. Kòman w te pase jounen w? Trè byen, yon ti jan strese because m te anvi konn kijan w ap ye. M p ap ba w manti. Talè a, talè a, m al eseye fè koken plizyè fwa, like pou m al moute sou yon lòt kont, pou m vin nan live ou an, pou m wè jan w ye. M di ok, ban m fè yon ti tann, ban m fè yon ti poze pou m wè. M te anvi pale ansanm avè w, m pa ka ba w manti. Vrèman? Ou te anvi pale avè m? Mhm. M wè sa. An nou pa konn. Kisa? M panse w ta al di w pa wè sa. Non, m wè sa. Yeah, ban m kòmanse panse ansanm ak, m ap kòmanse panse a kesyon yo. Moun yo kite w bat mwen. M te gentan konnen yo t ap kite w bat mwen. Ou te di w renmen lè m ap bat ou. Yo oblije. Mwen pa janm di sa. Sa w te di talè a ki gen rapò a bat? Poukisa e sa k nan tèt mwen? Poukisa w vle bat mwen? Like bat ou? Non. Non, pa like, pa jan, non, men poukisa w vle. De ki bat w ap pale? Tankou gwo kou? W ap pale de gwo kou oubyen bat ou like? Ou wè jan m ye, ou wè m pa ka pran kou. Ou pa ka pran gwo kou. Men ou ka pran frap. Ou ka pran frap. Ok, ann kite pati bat la. Bon, ok, ou admèt ou genyen. Yeah. Wi, ou genyen. Ok. Sa e premye bat ah. Sa e premye pati kem fwa sa. Wi, m bat ou. M bat ou, m bat ou nèt. Ok. Wi, wi. M pa bezwen mande aksyon verite. M gentan konnen se verite, n ap pati pou verite a. Ok. Ok. Oh, avan m poze kesyon an. Ou apresye m, pa vre? Wi, Toto. Ok. Pa rapò ansanm avèk premye fwa yo a kounya, ki diferans ki gen ant fason ou te wè m avèk sa w te santi pou mwen? Èske gen yon chanjman? Èske l pi bese, li vin bese? Oubyen èske li vin plis? Kijan sa vin ye? Poukisa se kesyon sa w poze? Paske m bat ou. Poukisa w bezwen, poukisa w bezwen mete m devan? M pa mete w devan, m just poze yon kesyon menm jan w te ka poze m li tou. That's it. Kisa w di? Kounya la reponn. Kisa w di? Ou, m konnen w tande. M konnen w trè entèlijant tou. Moun tankou w yo pa bezwen pale de fwa ansanm avè l. Pa rapò avèk lè nou te fèk ap pale. Yeah. Avèk kounya. Èske l desann? Èske l monte? Pa vre? Èske l... Bibi. Wi. Bibi. Please. Reponn kesyon. Please. Pa fè koken. Ou pa ta renmen m reponn ou prive? Bibi. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap reponn. Li vin pi plis. M la, wi. Wi, li vin pi plis, m reponn. Oh, ok. Yeah. Nou ka mete sou kesyon an toujou? Poukisa? Ok. Ok. Voye lòt match lan. X. Kòm m ap bat ankò, pou m ka adisyone sa m bezwen mete a ladann nan. Fè revanj nan non.